Fè videyo sa mache nou menm. Pèp ayisyen, mwen m pa rekonèt jounalis. Nou menm si nou vle na bay li mwen. Mwen pa bay TikTok k ap regle anyen na bay sa yo. Men yo. Machin sa nou wè la, tout sa ayisyen k anndan l tout mouri. Pa gen youn ki vivan. Tande. Nou menm si nou vle na fè l mache, si nou vle. Mwen pa bay TikTok. Si nou vle na bay li men ni tout ayisyen sa yo men genlè misye gen moun ki mouri tou. Moun yo toufe yo toufe, machin yo yo pa pran souf. Men gen enpe gwad ki ale yo lage kò yo. E pa bay TikTok k ap regle men ni. Konnya yo pwale. Yo pa kite jounalis fè okenn videyo anyen. Yo konnen. Nou menm si nou vle na fè l mache. Si nou k ayisyen na Punta Cana, na travay la m ye la, bagay. Tout ayisyen sa yo, yo vin reklame pou mò yo, yo pa vle ba yo l. Si nou vle, na bay li. E na travay la m ye, m pa vle yo kanpe m bay dja, men na travay mwen. Men fi sa ap kriye tout bagay. Genlè mari l nan machin. E jan m di nou a, e pa di ke TikTok anyen. Tout ayisyen sa yo k anndan machin sa n ap gade a, pa gen youn ki vivan, e mwen k di sa. Tout bagay fèt devan m la. Pa gen youn ki viv. Ou menm ki gen fanmi Punta Cana, rele pou w konnen ki sa k fèt ou ki sa k pa fèt. Men, ayisyen mouri jodi a. Sa e pa rimè, e pa fo notis, men ni. Men, ou wè yo pa sou kenbe ayisyen ak se twòp moun mouri. Genlè misye gen moun yo pran pou li. Bay. Nou menm si nou vle, si nou moun ki gen fanmi Punta Cana, si yo vle bay, ya pibliye, ou ya de enfòmasyon. Men mwen m tounen nan travay mwen.